Mwen di, ak ki kè yon moun fè sa, mesye? Pou yon moun kanpe l tire 5 milyon kado sou yon moun ki gen valè 54 mil dola, man. Menm si w pa ta gen pitit, mezanmi, se pou kè w ap rache. Nan moman m ap santi kè m ap rache. M gen de pitit gason tou. Mezanmi, nou tiye l, ti la, nou te tiye l. W ap jwenn 26 mil. Ou ka bay 54 mil. 54 mil dola sa down payment w achte yon kay menn. Eske se egare moun yo egare yo pa oubyen yo pa konn biznis menn? Swa pou w fè moun kado 54 mil dola menn. Fè kado, ou fè kado, ou siyen non w pou ba li menn. Ou voye kado pou li avè l pandan ti w ap pran 24 mil ladan l. Eske se sòt ayisyen sòt menn? 54 mil dola wi menn. Yo e pa ti kòb non frè. Damn. 54 mil dola sa ka voye w lwen. Ou ka gen milyon dola avè l menn. Ou ka mete l w achte yon kay menn. W achte yon kay pou ou bay down payment 50 mil dola w achte yon kay menn. Eske se egare moun yo egare konsa bro? Why? Poukisa w konnen TikTok ap pran 26 mil ladan l ou voye l ba moun nan menn? Epi moun nan menm ki pi egare menm la 7 tou voye l bay menn.